Le Vetiver Parfumerie and More. Bravo, bravo Vetiver. M te pale de nou vandredi, jedi an, m te dwe nou yon kout lòch, m ba nou. Trè byen, trè byen, paske se kòmsi n te konnen Encre Noire lan. E Lalique Encre Noire lan, se youn nan pafen prefere m. Sa w tande a, Louko pral fè jalouzi seryezman. Louko, m toujou di w, zandolit avèk mabouya, yo pa gen ankenn responsablite lefètke krapo pa gen ke, mon frè, ok? Dakò? Se Granmèt la k fè l konsa. Epi krapo toujou vle gen ke. Krapo a toujou ap fè yon jan kòmsi l anvi gen ke. Yo pa voye w a ke. Ou pa bezwen ap bat kò w. Si w nan bat kò w, ou ka menm mouri menm. Ou konprann sa m di w la? Nou se gran boulva mondyal la, Louk. Sa vle di ke gen de bagay fò w pa fè. M wè w fè yon ti dega. Vandredi a, yo voye imaj la ban mwen. Bon, w ap bay kò w kouraj. Paske lemond gentan konnen ke afè Bob la, sa a pa gen deba sou li, pa gen diskisyon sou li. Yo wè l tou. Yo wè l tou, Louk. Ou konprann? Ou pa ka plede ap di moun ou met pafen chè, epi ou pa janm pran sant lan. Ou konprann? Sa vle di depi w parèt, moun nan ap gentan wè w met pafen chè. Ou pa bezwen se ou k ap di ou met pafen chè. Ou konprann? Les bons produits n'ont pas besoin aucune notion de publicité, Louk. Dakò? Depi w parèt, depi se ou k ap mennen, y ap wè sa. Depi se ou k ap fè koze, y ap wè sa. Ou pa bezwen se ou k pou di w ap fè koze. Epi si w prè, di mwen pou m voye Fara al reverifye, paske lè Fara t ale a, ou te vid tankou yon boutèy, men. Ou konprann? Se kounye a w prè. E l te di w afè a pase pa de grenn nan, li pa de miz. Epi l te di w pa pran sa k gen twòp flè. Paske sa k gen twòp flè a, paske ou gen dwa al fè yon foto kote k gen flè, gen yon bèt yo rele sis-a-flè ki fann ou ak kout bèk. Ou konprann? Li te di w evite pran sa. M wè de grenn. Non, se yon grenn m te wè. M pa konn si w gen yon dezyèm grenn. Li te di w fè yon efò si w ta pran yo pa sis. Bòb e pa douzèn Bòb konn pran yo. Ou konprann sa m di w la? Donk, w ap fè enteresan. Nèg a, Sa w gen a Louko maten an menm? Bagay sa yo pa vrèman. Donk, se yon ti repons tou kout. Louk, être conscient d'être ignorant est un grand pas vers le savoir.